Ernest Muscadin, nou konnen genyen depi yè ou kenbe rezo sosyal yo pa rapò avèk Robenson Léonard, yon jèn gason nan Nip, nan premyè seksyon Chalon, ki te viktim. Di nou ki lòt reyaksyon ou gen sou sa? M pa gen pou m reyaji sou sa k fèt la. Men sof ke sa k fèt la, l ap kontinye fèt paske nou menm lè n pran yon desizyon, nou kanpe dèyè l e nou pa voye di l. Imajine w yon nèg ki gen zam nan men l, 2 zè edmi di maten, 2 zè di maten. Li rale zam li, li tire yon moun, li pran lafwit, li pa rann tèt li a lapolis. Mwen menm kòm komisè gouvènman, m debake kote li, nan perimèt li a, ke yo di m ke li ye a, li chwazi tire kout bal avèk mwen. Donk tout nèg ki gen zam nan men yo, ke zam nan te legal oubyen ilegal, ki tire yon moun, ki pa rann tèt ou a lapolis, komisè gouvènman vin chache w, dimwens lapolis vin chache w, ou tonbe, ou tonbe nèt menm. E mwen di l, e m kanpe dèyè l, menm koz yo ap pwodui menm efè. Donk, yon nèg ki gen zam nan men l, li tire yon moun, li pa rann tèt li nan lapolis, mwen debake vin dèyè, mwen debake vin arete li, si l chwazi tire zam avèk mwen, m pa gen pwoblèm. Se swa m tonbe oubyen l tonbe. E m p ap tonbe. Komisè, an nou di fanmi an deklare se lakay li ou te antre al pran l sou kabann li. Bon, moun ki di sa, si l te la tou, bon, m t ap arete l. Paske m te jwenn li nan lari ansanm ak manman l. Misye li menm li tonbe, se nan inyorans li k fè l tonbe. Paske lè l tire sou nou nan fènwa, sou polisye l tire a lage kò l atè. Piske w wè flach telefòn nan toujou ap klere atè a, 15 minit pa pase, misye pwogrese avèk zam li nan men l, li vin gade si nèg ke l te fè fe bal sou li a, si nèg la mouri. Enben sa k pase? Ki pa reyaksyon m? Yon nèg ki gen zam nan men l a 2 è di maten k ap tire sou nou. Se pa tout, bon, m pa regrèt non ke misye tonbe. E misye fèk kare tonbe. E m angaje m pou kèlkeswa nèg ki gen zam nan men l, ki vin nan jiridiksyon an, ki tire yon moun Miragwàn, ou panse w ap pran lafwit, se pa vre. Sof ke yo gen dwa pa jwenn kadav la ankò. Paske mwayennan tip sa, mwen te gen posiblite, lè m antre nan lakou a, e sèl mwen ak sòlda m yo ki te la. Donk, mwen gen posiblite pou m te pran misye met nan dèyè machin mwen, pèsonn pa t ap janm jwenn tras misye. Komisè, an nou di fanmi an tou ki montre tras san, ki montre liv misye ki chaje san, ki pou ta kapab konfime selon yo menm se anndan lakay yo ou antre al pran l. Èske ou te antre anndan kay Robenson Léonard? M pa konn kay misye. M pa konn kay misye, sof ke misye te kanpe anba yon gadri t ap tire. E lè l tire a, l fè nenpòt 7 a 8 bal. Aprezavwa ke li fin tire, sou nèg ke l tire a, li panse nèg la touche, podyab. Piske l wè flach telefòn nan toujou ret atè a, misye al pwogrese 5 a 10 minit apre pou l al gade a yon flach telefòn. Misye pran flach telefòn li, zam li nan men l, l ap mache. Pou li menm se sou kadav l ap mache a. Alòske perimèt kay la te gentan fèt. Komisè, ou di l tire, èske lapolis, SDPJ pa rive jwenn dwouy zam ki te nan men l lan? Depi SDPJ al sou lè li, l ap jwenn dwouy la. L ap jwenn dwouy la. Ok? E l pa sekrè pou pèsonn, tout moun te tande l t ap tire. Zam ki nan men l lan, kiyès ki pa konnen se zam yon polisye ki te mouri bò lakay li li ye? Kote misye jwenn zam sa a? E maladi yo di misye genyen an, li genyen l se aprèzavwa ke yo fin tiye polisye anba a wi. Depi nèg yo fin tiye polisye anba a, se konsa wi. Kòman polisye sa te rele? E polisye sa se moun k t ap travay Jeremi, yo te tiye l di kote de, bon, apre Chalon. M pa raple m non zòn sa a. Bò lakay misye a. E pa Kadjak non. Bon, m pa raple m non zòn nan. Men komisè, an nou di ke fanmi an tou di misye se te yon lisansye nan syans jiridik. Li te mèt te sa l te ye a. Li te mèt te sa l te ye a. Mwen menm se avoka, se pa vre? Demen maten, m dakò mèt yon fòfè ap zam mwen. Lapolis vin dèyè m m prale. Ke m al reponn kesyon lapolis. M pa gen m al tire a lapolis. Non, m pa gen m al tire a lapolis. Vwa m pral tire a yon komisè gouvènman. Lapolis konfime zam sa se zam lapolis oubyen? E wi, se zam lapolis ye. Se zam lapolis, se zam yon polisye ki te mouri anlè a. Sa pa, sa gen konbyen tan? Ou pa gen. M pa raple m, m pa raple m, m pa raple m. Men sof ke se zam nan gentan ale, kote pou l ale, se zam yon polisye ki te mouri nan zòn nan. Kòman zam sa fè nan men l? Donk tout nèg ki gen zam nan men l, jodi a la, ki tire yon moun, li tire yon dezyèm moun, li tire yon twazyèm moun, li tire yon katriyèm moun, yo pa arete l, avan lontan l ap deklare zòn sa a de zòn de non dwa e se li ki pral pase la. Trè to l ap pase riban l, l ap di pou w pase la a, fòk ou peye. Donk sa p ap fèt isit. Komisè, komisè, èske touye moun lan se solisyon pou rezoud kesyon ensekirite a? Touye a pa ladan non mwen menm. M pa nan touye a non. Men mwayennan tout nèg ki gen zam nan men yo, si yo pa dakò depoze lèzam, m pa ka mache sou yo m al arete yo non. Si nèg la gen zam nan men l, li chwazi depoze lèzam, m ap arete l. Men si nèg la gen zam nan men l, li chwazi fè fas kare a, sa w vle m fè mwen menm? Komisè, genyen manman viktim nan, n ap pale de manman Robenson Léonard, pou kounye a kote li, èske l toujou nan men lajistis? E mwen relache li, mwen relache li, sof ke mwen te arete li davwa ke li te pran chapo nan tèt li, li te met nan tèt pitit li, wòb ki te sou li a, li te mete sou misye pou l te ka favorize fuit misye. E lè m te debake nan zòn nan, mwen te pase sou Robenson Léonard. M pa t wè si e te li menm. Paske li te abiye an wòb. Aprèzavwa ke kounye a la, lè m vin, lè m vin enfòme ke se li menm ki te an wòb la, yo di m men nan ki perimèt ke l ye, n ap eseye rantre nan perimèt la. Gen yon polisye m yo ki te gen flach nan men l, misye fè fe sou nèg la. Aprèzavwa ke l fin tire, li panse ke nèg la atenn, poutan nèg la pa t atenn. Epi mwen nan lè misye vin parèt, epi bwa kale nan mouda l. Yo di, lè w di bwa kale, vle di kisa? A, bwa kale, misye mouri. An nou di komisè yo di ou te bat manman an, ou bat manman an, manman an gen 64 èske tout bon? Manti, negatif, jamè pa. M te jis pran manman an, m te di m te akonpanye l, m te fè l monte machin nan. M pa t ap janm bat, m pa t ap janm bat li. Si m te bat li, m t ap di wi m te bat li. E m pa t ap janm oze bat li tou. Ok, on mesaj pou fanmi an, yo menm ki, alò avèk moun ki kwè ke ou touye misye alò fanmi an di se pa fèt espre ke ou touye l paske ou t al pran l lakay li se sa ke yo di donk èske èske n ka kenbe deklarasyon sa pou komisè Muscadin? Ki di ke m t al pran l lakay li? Sa m ap chache lakay li? M konn kay li? Ki bò l abite? E donk se yon bò anraje m al pran misye a 2 è di maten. An bò anraje m al pran misye a 2 è di maten. Men tras san sa ou jwenn anndan lakay li a kòm ou daprè ou menm sa k panse yo Bon m pa konnen li ka tou anndan lakay li ka toujou gen tras san m pa konn sa l t ap regle anndan lakay li. Dayè ki bò kay li ye m pa konn kay li. Ok. On mesaj pou popilasyon an se kisa li ye komisè? Desanm nan rive, se nwèl li ye, di moun yo vin trip, di moun yo vin enjoy yo. E mwen nan vil la 24 sou 24, mwen nan lari. E m ap kontinye travay pou popilasyon an, m ap kontinye travay o pwofi de la popilasyon. Donk tout nèg ki gen zam nan men yo, ke zam nan legal ou ilegal, ou komèt yon fòfè avè l, ou dwe al rann tèt ou lajistis. Si ou pa al rann tèt ou lajistis, ou kite se mwen ki vin arete w, ou gen 2 chwa. Se swa ou dakò al avèk mwen oubyen m kite w atè a. Paske yon nèg ki gen zam nan men l, men zam li an pa ka bon obstak pou peyi a. Li pa ka yon danje pou peyi a. Zam ki nan men w lan dwe sekirite. Li dwe bay sekirite pou peyi a. Depi w gen yon zam, se kont moun w ap itilize l, w ap tiye inosan. Trè to w ap deklare zòn pa w la zòn de non dwa. Mèsi anpil komisè. Mèsi, mwen ki remèsye w. Vwala, entènot Zoom Haiti News yo, nou t ap fè yon ti pale avèk komisè Jean Ernest Muscadin, li menm ki t ap reyaji yon dezyèm fwa sou ensidan sa a, oubyen aksyon sa a ki pase nan lokalite Chalon. Alò nan lokalite Dupak ki nan premyè seksyon kominal Miragwàn Chalon kote genyen Robenson Leonard li menm ki mouri nan sware 21 pou 22 desanm 2022 a pandan li te nan on vèy e komisè la li menm ki fanmi an li menm nan premye tan alò nan dezyèm tan te fè konnen ke se li menm ki ki t ap te vini nan la, se machin komisè la li menm ki ap la. Nou di ke nan vizit ke Zoom Haiti News li menm li te reyalize lakay fanmi Robenson Leonard, kote yo te fè konnen se komisè Muscadin ki te rantre an pèsòn li menm. Donk se komisè Muscadin li menm an pèsòn ki te antre lakay Robenson Leonard li menm pou te kapab ale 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 pran li, se sa fanmi an te prezante. Men maten an komisè Muscadin li menm nan kad entèvyou ke li t ap akòde avèk Zoom Haiti News te di, deklare se pa vrèman sa ke moun yo di a men se pito se nan lari oubyen anba yon raje ke yo te jwenn li te jwenn Robenson. Te jwenn Robenson e li te tou pwofite alò tou pwofite nan echanj katouch ansanm avèk li. Robenson rive tonbe. Mèsi avèk tout zanmi ki t ap swiv live Zoom Haiti News lan e n ap di yo mèsi avèk tout zanmi ki te kòmanse ap pataje live la.